Salut zanmi m kòman nou ye? Jodi a zanmi m mwen pote yon nouvèl pou nou ki pral fè kè nou kontan anpil. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, anvan ke mwen fè kè w kontan, pa bliye ke mwen ta renmen ke ou fè kè m kontan tou. Pou fè kè m kontan zanmi m, m ap mande w yon sèl ti bagay. Kisa m ap mande w? M ap mande w abòne avèk chanèl nou an si w potko abòne. E pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an. E ankò zanmi m pa bliye pataje videyo nou yo e pou tout lòt zanmi nou yo kapab wè travay ke n ap fè a zanmi m. E ankò zanmi m ba nou yon like pou kapab ankouraje travay ke n ap fè a zanmi m. Ok zanmi m, se sèl sa m mande nou zanmi m, mwen pa mande nou plis bagay. Ok zanmi m, ok zanmi m, ebyen ann ale nan tout detay. Zanmi m, kisa ke m te pote pou nou jodi a? Mwen te vin di nou jodi a zanmi m, jodi a se dènye reyinyon ke nou te fè sou zafè vwayaj Ayiti Brezil la. Pa bliye ke m te di nou, e nan dezyèm vwayaj la nou te jwenn enpe difikilte nan Sendomeng. Ebyen zanmi m, jodi a nou te arive fè yon dènye reyinyon, e pa bliye ankò semèn sa a se semèn reyinyon sou reyinyon ke nou te fè. Ebyen zanmi m, dènye reyinyon sa nou te fè jodi a, nou te arive jwenn yon solisyon. Ok zanmi m, kè w kontan kounye a pa vre? Ebyen ok zanmi m. Nou jwenn yon solisyon pou nou kapab kontinye avèk vwayaj nou yo zanmi m. Ebyen zanmi m, m ap di w ke mete w prè, e mete tout pyès ou prè, paske nou pral derape nan semèn k ap vini yo la zanmi m. Nou pral kòmanse avèk vwayaj nou yo ankò. Ok zanmi m, zanmi m, pa bliye, paspò w, estrè dachiv ou ak de nesans ou, kat idantite w, toujou mete yo prè. E lòt mwayen an, kisa ke m ap di w zanmi m, pa bliye sa, se sou WhatsApp oubyen patikilyèman nou rezoud ti pwoblèm sa. Ok zanmi m, zanmi m, vwayaj nou yo gentan ok. E pa bliye, se sèl nou menm k ap fè sèvis sa a nan fason ke n ap fè l la la. Nou gentan fè plizyè moun antre deja avèk yon ti kras monnen. Ebyen zanmi m, ou ta renmen patisipe, ebyen zanmi m pa bliye m ap toujou di w abòne avèk chanèl nou yo, aktive ti klòch notifikasyon an e pataje videyo nou yo. Ok zanmi m, paske bagay yo nou pral kontinye avèk tout bagay ankò zanmi m. Ok zanmi m, zanmi m, gen de bagay ke m p ap di sou rezo sosyo, mwen p ap di sou YouTube. Poukisa ke m p ap di, m p ap di sou YouTube ni sou Facebook? Poukisa? Paske gen lòt ajans ki ta renmen konnen kote nou pase avèk moun yo e nou p ap di yo, paske gen de bagay se sèl nou menm. Paske yo menm, lè ke yo konnen yon bagay, sa yo fè, yo fè pil lajan, yo chita pran, yo mal itilize pèp la pou yo kapab fè pil lajan. Enben nou menm, nou pa fè l nan sans sa nou menm, nou menm nou fè yon bagay, yon ti kras monnen pou nou rann pèp nou an, Ayisyen parèy nou yo, antre Brezil fasilman. Ok zanmi m, se pou sa n ap travay, paske se frè nou ak sè nou yo ye, nou pa ka manipile yo. Ok zanmi m, ebyen zanmi m, ou mèt kwè nan nou, paske n ap travay pou ou zanmi m. Ok zanmi m, e n ap toujou di w, abòne avèk chanèl nou an, e pataje videyo yo silvouplè. Silvouplè pataje videyo pou kapab ede nou avanse. Ok zanmi m, paske si w ap gade byen, ou ka wè chanèl nou an se yon chanèl ki nouvo li ye, se pa yon chanèl ki te la trè trè lontan pase sa. Ebyen zanmi m, pou rann nou avanse, se sèlman abòne e pataje videyo nou yo e ba nou like pou kapab ankouraje nou. Ok zanmi m, se sèl sa ke m ap mande w zanmi m. E sèl m ap toujou di w zanmi m, pa bliye, met paspò w prè, mete ak de nesans ou prè, oubyen estrè dachiv ou, kat idantite w. E pou timoun yo, timoun pa bezwen kat idantite, se sèlman dokiman binèt sosyal. M te di nou sa nan lòt videyo ki te pase a. Ebyen zanmi m, se sèl sa n ap gen bezwen. E kantite kòb n ap bezwen an, se patikilyèman nou rezoud pwoblèm sa li menm. Ok zanmi m? Ebyen zanmi m, n ap kite w la ti bout videyo a. Sèlman mwen te vin di w ke vwayaj yo ouvè ankò, nou pral kontinye avèk vwayaj nou yo ankò. Ok zanmi m? Ebyen zanmi m, pa bliye pataje videyo a e abòne avèk chanèl nou an silvouplè e bay nou yon like. Ok zanmi m?